bonjou, yon bon bonswa avèk chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Sa pral depann de kilè e n ap gen pou nou gade videyo sa. Nou egzakteman nan antre Waf Jeremi e ke nou nan stasyon F lan, moun ki te nan stasyon F, nou egzakteman nan antre Waf Jeremi. Kote ke nou ap filme videyo sa la, yon videyo ki ap moutre lemond antye reyalite peyi Dayiti. Reyalite a se kisa l ye? Se 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi sa nan men yo. Se 5 pou 100 moun ki kenbe tout ekonomi peyi sa nan men yo epi ki kenbe tout yon pèp nan mizè. Reyalite jodi a men kisa l ye? Men kòman, wè, fè moun pou filme anba. Filme CPS la, wè, filme CPS la. Èske w wè kontenè? Filme pou lemond antye wè, filme pou lemond antye wè kontenè yo ka monte. Men CPS la. Ok? Nou egzakteman sou boulva Lasalin, nou nan antre Waf Jeremi nan stasyon Ench lan. Filme, men kontenè k ap sòti. Yon kontenè blan k ap sòti. Men, sa se anndan CPS l ap sòti, ok? Filme pou lemond antye wè l. Sòti. Kontenè k ap sòti, kote nèg yo ap fè milyon nan figi pèp la. Epi menm kote y ap fè milyon an men ni, ok? Men kot pèp la nan fas la. E pou lemond antye wè, avanse pou moun yo wè, men, wè men pit bak la, men kot pèp la ye. Men kot pèp la ye, men kot nèg sa yo ap fè milyon. Epi, gen seri de moun, ou tande k ap pale, k ap pale de bandi, k ap pale de chèf gang, k ap di ke kòmsi e pa revolisyon n ap fè, e vòlè e dechoukè. Mwen menm sa m vle moun yo konprann, nou poko janm ap itilize zam yo, paske fòk nou itilize zam yo kont moun sa yo. Nou poko janm ap itilize zam nou kont moun sa yo, toutotan pèp la poko konprann reyalite batay n ap fè a. Paske reyalite batay sa n ap fè a, fò n retire ekonomi peyi a nan men 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi a nan men yo. Reyalite batay n ap fè a, fòk nou elimine tout politisyen tradisyonèl ki pran peyi sa an otaj, ki voye madanm yo a pitit yo al kache aletranje, epi yo menm y ap fè milyon. Ou wè jan m chita nan pil fatra a? E pou lemonn antye wè, e pou lemonn antye wè pil fatra a. Men nan mizè pèp la, e nan mizè pèp la nèg yo ye konsa. E nan mizè pèp la, ou konprann, fè lemonn antye wè kòman nèg yo ap viv. Ou konprann mwen men ni. Men ni. Men yon ekip nèg di m èske nou janm desann la a? Sa m ap fè a èske nou janm fè l? Men ni. Moutre lemonn antye. Men kamyon, moutre kamyon yo k ap pase. Fò lemonn antye wè yo. Ok? Nou sou boulva. Ok, men ni. Epi men CPS devan. Men pil machin k ap pase. E ke men nou menm ki la. Nou nan pil fatra. Men ni. Konprann? Nou la. E la nèg yo ap fè pil milyon yo nan figi pèp la, pèsonn moun pa ka di anyen. Ou konprann mwen? Jodi a nou vle lemonn antye wè. Sispann di Babekyou ou pale twòp. Pou m pa pale ankò, èske nou konprann esans goumen an menm? Èske nou konprann ke yo fè nou pase pou bandi, yo fè nou pase pou gang? Jodi a fòk nou retire mantalite sa yo nan tèt nou. Lè nou retire mantalite sa yo e ke fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, man youn man tout, se yon gwoup jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm pou yo libere peyi a. Enpi lè sa m ap kòmanse atake. M pa ka pa atake, chak jou m di nou sa m ap atake. Men avan m atake, fòk nou konprann reyalite batay m ap fè a. Ok, se konsa l ye, m byen kontan ke nou konprann goumen sa, enpi e konsa l ye, nou konn sa l ye deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Enpi pèp ayisyen ret tann modòd, paske se yon kesyon de lè k ap konte, li pa anpil. Ariel Henry, poze w, sa w ap fè ou pa ka fè l. Ou konprann? Sa w bezwen fè ou pa ka fè l, ou mèt tann nou, nou pral pase di w bonjou. Ok? Enpi met granmoun sou nou. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Sa, dèyè mi an y ap fè milyon. Epi gade nan ki kondisyon nou menm ke nou ap viv. Gade lanmè a. Epi gade fatra a. Jis voye je w pou gade kote moun ki menm koulè avè m yo ap viv. Ok, sa se nou menm ki la. Sa se moun ki nan menm klas sosyal avè m yo ki la. Moun sa yo, malere malerèz yo. Si nou pa fè yon goumen pou n libere moun sa yo, peyi a p ap janm ale okenn kote. Ilegalite sosyal ki egziste nan peyi sa, si nou pa goumen kont li, peyi a prale dwat nan yon gè sivil. Nou oblije goumen kont ilegalite sosyal yo. Jodi a fòk moun sa yo gen menm chans avèk moun sa yo E se poutèt sa papa Desalin te goumen. Chans nou pa dwe detèmine sou koulè po nou. Chans nou pa dwe detèmine ki ran sosyal nou. Chans nou sipoze detèmine an fonksyon de konpetans nou. Chans nou, richès peyi a sipoze pataje avèk pitit peyi a. Epi, jis voye je w gade la, ok? M swete ke nou fè foto sa yo. Jis voye je w fè foto sa yo, kote yo gen pil milyon yo, ok? Voye je w kote yo gen pil milyon yo. Epi, gade nou menm ki la. Gade moun ki nan menm gwoup sosyal avè w.